Mèsi Seyè. Alelouya. Le nom de Jésus est si bon. Alelouya. Le nom de Jésus est l'univers. Glwa, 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 glwa. Alelouya. Shalom. Alelouya. Bondye beni nou. San Jezi kouvri nou. Maten an, gerizon nou an, li nan men Bondye. Desepsyon nou yo, yo nan men Bondye. Imilyasyon nou yo, yo nan men Bondye. Paske tout sa ki enposib avèk nou, men yo posib avèk Dye. Bondye beni nou. Tout sa ki enposib avèk nou, yo posib avèk Dye. Alelouya, mèsi Seyè. Menm si nou lopital pa gen remèd pou nou, men gerizon nou an li nan men Bondye. Gerizon peyi Dayiti a li nan men Bondye. Bondye beni nou. Moun kap priye ann priye. Moun kap jene ann jene. Se sèl sa m kapab di nou. Solisyon Ayiti a li nan men Bondye. Solisyon lemond antye a li nan men Bondye. Menm si gen pale mal, menm si gen diskisyon, li nan men Bondye. Imajine nou, n ap viv nan yon peyi, Luisa Bernadel kanpe li di, se tout peyi ou ale, se tout peyi menm k ap pale de pwoblèm ann Ayiti. Yo kannsaw, yo bouke avèk peyi Dayiti. Sa n ap di w? Desepsyon nou yo, yo nan men Bondye. Paske pa gen moun ki konnen moun ki jis la. Men se sèl Letènèl ki konnen moun ki jis la. Pa gen moun ki ka di men moun nou pral mete opouvwa paske li bon moun. Men tout moun ki konnen li se jis, li nan men Bondye. Ann ale. Alelouya. Viktwa Ayiti a li pa lòt kote men li nan men Letènèl dèzame. Bondye beni w maten an. Se frè Fedler ki avèk ou. Èske w konnen kote ke solisyon lan ye? Èske ou konnen kote ke viktwa w la ye? Panse ke nou gen dè zane n ap pase de pay, n ap pase de kalamite, n ap pran de imilyasyon nan men lòt peyi, men maten an, Jezi di nou desizyon nou an. Sispann pran desizyon pou tèt nou. Sispann goumen pou tèt nou. Men goumen, pandan n ap goumen, mete Bondye devan. Sispann kanpe goumen avèk fòs ponyèt nou. Men ann mete Bondye nan batay nou epi pou nou kapab rive. Bondye beni w. Maten an, m pa janm konnen si w te panse sa. Men maten an, m di w sa. Nan kenenpòt konba ou pwale, mete Bondye devan. Yes. Ou menm maten an, m ap di w sa. Menm si lòm te di w p ap egziste, menm si manman papa w te di w p ap egziste, men desizyon lan li nan men Bondye. Lejou remèt Bondye desepsyon yo. Lejou remèt Bondye bezwen w yo. Tout bagay deja prèt pou rezoud. Tout bagay deja rezoud. Èske w konprann sa? Maten an, lakay Bondye pa gen dlo nan bouch. Lakay Bondye pa gen vin chita legliz pou pa bay Bondye tout kè w. Lakay Bondye pa gen vin pèdi tan. Lakay Bondye mande lè w vin lakay Bondye pou deside w avèk kè w. Lakay Bondye mande pou pran sa w rele desizyon konfòm. Paske lejou ou mande Bondye yon bagay, espere ke Bondye pral ba ou l. Bondye beni w. Se sa k fè mwen m di nou, m sonje m te fè yon videyo nan mwa mas yo, m te di nou, Ayiti pwal tou nèf. E li gen pou l al tou nèf, Bondye beni nou. Menm si ke nou poko wè l, Ayiti gen yon van k ap soufle. Bondye beni nou. Ayiti gen yon van k ap soufle. Nou pwal vin pi bèl. E n ap pral wè lemond antye, nou pwal wè Ayiti pwal bay tout mond lan yon lòt son, yon lòt imaj. Yo pwal kopye sou nou. Bondye beni w. Ann ale. Èske w konnen sa? Èske w kwè sa? Moun ki leve w la, pa lòt moun, men se Letènèl dèzame ki leve w. Bondye beni w. Pandan ke Desalin t ap goumen, Petyon t ap goumen, Kristòf t ap goumen, men se avèk Letènèl ki te mete avèk yo, ki te leve nou, ki te retire nou nan esklavaj. Fòs Desalin pa t ka kanpe ke pou l te retire nou. Bondye te enspire nan tèt Desalin pou Desalin te pran tèt batay la. Bondye beni nou. Pou l te kapab retire nou nan esklavaj. Ebyen maten an se sa m ap di w la, lejou Letènèl pale tout bagay nòmal. Bondye beni w. Ann ale. Sèl bagay, mete konfyans nou. Mete konfyans ou. Mete, ou menm maten an, moun ki bò kote w la, di l Ayiti pral chanje, di l Ayiti deja tou nèf, tande. Ayiti gen yon van k ap soufle. Ayiti nòmal. Voye je gade peyi a, epi w pral wè l nòmal. Mete nan tèt ou, nou se yon jèn, nou dwe gen yon sèl inyon. Ann mete tèt nou ansanm. Nou gon sèl bagay n ap di w, ann met tèt nou ansanm pou n avanse. Tout desepsyon nou yo, yo pral pase anba pye. Men tout bon pawòl nou gen nan bouch nou yo, ann konpli yo, ann akonpli yo ansanm. Ann kite vyolans pou Bondye kapab pase avèk nou. Bondye beni w. E nan lè sa a, nou salye w Pastè Yvon depi Repiblik Dominikèn e nou salye Raphaël Charles depi Chili. Nan lè sa a, nou salye Makomè Rapha depi Wanament e nou salye pèp Kanal la tou, pèp Maribawo. Nou salye w. E nou salye chak jounalis k ap fè si bèl travay. E nou salye chak jenès ayisyen k ap fè si bèl travay pou peyi nou. E nou salye chak pastè, chak predikatè tou. Nou salye chak ayisyen ki pote kolaborasyon ki vle viv tèt ansanm. E pa bliye, n ap mande w yon bagay. Ann met tèt nou ansanm. Abòne si w vle abòne avè m. Si w vle fè sa w vle. Alò, si konsyans ou ba w, va fè sa ou wè ki pi posib la. Ann met tèt nou ansanm pou n kapab reyini tèt nou e pou n kapab reyini peyi nou, pou n kapab gen yon lòt peyi. Bondye beni w. Pou nou sispann pran desepsyon lakay vwazen. Bondye beni w. Se te frè Fedler ki avèk nou. E maten an m ap di nou sa, ou menm ki bezwen jwenn plis bagay, ann mete tèt nou ansanm. Non pa m se te frè Fedler Dormelis. E nimewo telefòn nou tou, se te 8 09 828 43 03. Tout enfòmasyon bezwen, nou bezwen pataje, ann pataje yo. Pa bliye m di nou, ann Ayiti nou bezwen 2 kandidati. Bondye beni w. Nou bezwen 2 kandidati pou n avanse. Tout desepsyon nou yo, yo nan men Bondye. Pou n pa fè de bagay ki enposib. Nou bezwen 2 kandidati an pwezidan e nan chak pati tou. Nou bezwen 2. Bondye beni w. Pou n kapab avanse peyi nou. Pou n kapab kite imilyasyon sa yo nan men lòt peyi. Èske w konnen konbyen moun ki te di w p ap leve? Èske w konnen konbyen moun ki te di yo pa t ap jwenn jistis pou Jovenel Moïse? Èske w konnen konbyen moun ki te di Ayiti li menm y ap toujou pase l anba pye? Men lemoman jodi li gen yon van k ap soufle. Se te van liberasyon. Maten an m pa konnen kisa w vle wè lakay Bondye. Bondye kite nou paske nou pran pòz se nou k ap dirije, ebyen li lese nou pou nou dirije. Lè nou fin fè sa nou vle, nou wè nou pa kapab, enben li menm l ap met men pou nou. Se lèse Bondye pou l met men avèk nou, epi pou tout bagay vin posib. Èske nou konprann sa? Pa mete nan tèt nou lòt nasyon kapab ranje peyi nou. Non. Se nou menm ki pou mete sa yo rele tèt ansanm, inyon pou n avanse. Yes. Ke Bondye beni nou. Kenbe la, pa lage. E nou salye tout fanatik Kiki Prod. Nou salye w chak fanatik Fidler Dormelus ke Bondye beni nou. Chak pasyans nan Sendomeng nou salye w. Nou menm nou la pou n pwovoke w sa ki bon. Tout desepsyon Luis Abinader ap fè nou, Repiblik Dominikèn ap fè nou. Pa bliye nan tout kote l pase, li di Ayiti se te yon gagè l ye. Ayiti pa gen reklam. E l di pwoblèm Ayiti se te tout nasyon k ap pale nou mal. Paske nou ba yo twòp pwoblèm. Men ann sispann rete anba bouch lòt nasyon. Ann chèche fè sa k posib. Ke Bondye beni nou. Rete avèk gras Bondye. Yes. Kanal la p ap kanpe. KPK li ye tonton. Dakò? Ke Bondye beni w.